fòmasyon, e an menm li tan, mwen te ka travay latè, mwen te ka fè de deba epi l'Assaupamar, e mwen te ka fè anime de chak kote yo te ke mwen vin fè an animasyon. Mwen ale fòme kò mwen antank animatè dans, trape agreman la DRAC, a lepòk sa a pa te ni anpil. E mwen evolye pandan etsetera lane, e di konsa byen, mwen te ni an objektif lè mwen vini animatè dans, mwen di bon, lè mwen gade leta, mwen di fòk mwen monte fè bèlè adan tout komin Matinik. Mwen fè andan anlo komin. Dènye mwen fè se Gran Rivyè, mwen di dwòl, mwen kwè twòp, mwen ka woule twòp. Mwen fè 2 zan Gran Rivyè. Èk lè mwen bout, la ruche fè an apèl, te ni apèl dòf ka fè, yo te ka chèche an responsab animasyon, an edikatè SP, bon, mwen postile, kandidati mwen yo retjenn bon travay baz pwojè. E se osi sa ki devlope anpil relasyonèl adan konba sosyal peyi a. Paske lè ou travay de kote konsa, ou pe pa pase akote soufrans. Ou ka wè konsekans sèten, nou ka di sèten politik, sèten, wi, vwala. Mwen ka sonje mwen, ta mwen pe pa bliye, te ni an ti bray, mwen te gade ki komin yo te mennen vini, an ti bray ki te adan an fanmi dakèy, e ti boug la, li te rive a 16 an e li te fè 8 an dewò san yo te janmen reklame li, ni lazè, ni fanmiy lakay la. Epi lè yo retwouve boug la, yo ka mennen ti boug la. Ti boug la ka rete non, grannonm, gade sa. De lanmè ta sa se fè, m pa bezwen anyen zòt. Ka met sa nan ka fè plak, plak. Ti boug la te ka viv nan lanati. 8 an nan lanati. Donk, e mwen ka li asistans sosyal, mwen ka di, men ti boug la, nou pe pa ebèje, paske i ke yon risk, tank ba kò, i ke ba tout sa ki la. Misye di pa nan antre adan se pak pou l ta isi. E donk, li di mwen, grannonm, pa menm pale ban mwen de fwa, mwen pa nan antre adan se zòt. Sa te bèl, paske ti boug la ka di w reyalite. Boug la desosyalize totalman. Li petèt fè de ti vòl, men se pa yon boug ki te ni an move fon, ni an move moun. Boug la sa w se pou fè pi gen lavi. Donk peyi a grandi konsa. Donk tout se bagay ta la ban mwen efektivman pwofondèman andidan konba sosyal la. E sa vre ke la ruche mwen te rantre dan le sendikalism epi CDMT. E nou mennen de ou twa konba jiska grèv 2009 la dayè, ki te an gwo konba. Epi, bon, mwen pase anlè l'Assaupamar, men sa vre ke mwen mennen depi koumansman l'Assaupamar jistan emèjans mwen fè anpil asosyasyon. Lasosyasyon la, e se mòn pito nou ka kreye. Kote nou te ka fè yon sware bèlè chak lanne ki te, e se de bèl memwa sware bèlè mwen ni, paske sware bèlè lè nou te ka fè i mòn pito, Peti Blanbo, li te ka fini a 7 è di maten o pli bonè. E misye Edmond Mondésir ka pran sa kòm egzanp, li ka di, lè li te 7 è edmi, mwen te ka manje tinen lan mori ke al blada. Paske li te ka pran tinen lan mori an bout sware bèlè a. Donk, sa vle di ke ni de memwa ki montre efektivman dan sa ki trase. Epi, bon, an bout, mwen kwè 12 ou 13 ane la ruche, mwen mande, lè mwen gade evolisyon se manmay la, sa malere, mwen pa ke di rezon pou kilès mwen kite la ruche. Men, sa te ka fè mwen tèlman lapenn, tan wè pèsonèl la, le jenn kolèg, menm pa le kolèg ki te ja an plas, le jenn manmay ki te ka vini, stajyè, edikatè espesyalize, tout ti manmay ta la, se yo ki fè mwen lapenn. E lè mwen wè sa, mwen kite. Mwen fè yon ripti konvansyonèl, mwen pati. Mwen postile Konsèy Jeneral, ki fèt ke jik jòdi mwen la toujou. E la mwen ka travay o nivo lakilti. Men, adan travay tala, mwen ni yon polivalans ki fè ke le diferan sèvis ka kriye mwen tan pou lang kreyòl la, e se pou sa ke mwen renmen sa. Sa vle di ke tou sa mwen ka eseye fè, se mete kò mwen a dispozisyon pèp mwen e de enstitisyon ki ka djoubake adan larèl pou ke bagay la vanse. Donk, jòdi a, sa vle di ke ou ka travay adan bagay ke ou renmen. Wi, mwen ka travay adan sa mwen renmen. Bon, ou ni anpil chans, wi. Anfen, mwen ka di chans, se, ou ni, sa mwen vle di, se, ou ni yon travay dèyè. Wi. Men pa ni anlo moun jòdi a ki ka travay reyèlman adan sa yo renmen. Non sèlman sa, mwen anvi di w ke tou sa mwen toujou fè, mwen toujou fè sa mwen renmen. E mwen kwè mwen ni gras, gras tala, chans tala. Mwen toujou fè sa mwen renmen. Mwen te renmen lagrikilti, mwen te renmen tou sa mwen fè. Si byen ke lè mwen gade, mwen kontabilize apeprè menm kantite lanne a mwen fè chak kote a. Chak depatman an, se apeprè adan menm longè tan an mwen kite tout. Donk se an rejwisans. Se an rejwisans. Donk, mwen senp, mwen sou tou le, mwen ka mande ladivinite sa, Kè mwen pa mò la, men mwen pa regrèt non, mwen viv kanmenm de fwa plis ke mwen fè chak sezon. Paske nou adan yon peryòd kote regilyèman nou ka obsève moun pa ka tchenbe lontan aprè retrèt yo ankò. Donk, fonksyònman mwen se sa. Se tchenbe, epi prensip lavi mwen genyen, epi mwen ka panse nou gen pou depi sa, keseswa domèn nou ka travay, se ke ayen an reyalite pa twòp. An moun toujou kay ba ou douvan pou ke sonje ba lèzòt. E se sa prensip lavi. Antouka, bèl mèsi.